Mwen aprann polisye a pa mouri non, Esaïe César. César, mwen aprann polisye a pa mouri. Ok? E polisye Celine, mwen aprann la l pa mouri. M p ap rapòte sa k di a. M gen yon rezon k fè m p ap rapòte l. Men mwen aprann yo libere li e ta menm gen ti jès yo fè avè l. Ok? Esaïe César verifye a remoute antèn ou. Remoute antèn ou piske bon sa egziste, sous ou ka petèt endui w an erè, petèt ou ka revòlte piske se son polisye ki tonbe, son moun, menm si l pa ta polisye, son moun dabò, men mwen aprann li pa ta, polisye a pa ta mouri e yo ta menm ba li e lajan, yo ta menm ba li lajan. Ok? E mwen aprann polisye Celine pa mouri. Ok? Ok. Ou gon paspò? On paspò. Ok, lè w rive pou, ou pa menm pale, ou pa menm pale pou yo pa tande vwa nou menm. E paspò a pou n al chache l pou li, pou n ba li. Ou pa gen kòb machin? Men ni, pran 10 000 dola sa, 50 000 goud. Mwen pran. Mèsi chèf, mwen trè rekonesan. Wi. Bay pou peye machin. Yeah, pa gen cho. E, nou mèt fè l ale. Lanmò ki fèt la, Egens Celine ki se yon kouzen Bob C, selon enfòmasyon ke m genyen, e bandi yo nan Matisan, mesye yo kidnape bis lan e yo pran moun yo, jan m te konn a denonse sa, kote mwen menm pèsonèlman m te denonse lè nèg yo t ap fè kidnaping e nan zòn Matisan an, enben jodi a la tout moun konstate ke mesye sa yo se de kriyèl, se de anraje, se de nèg kòmsi ki pran angajman kay dyab pou manje pitit pèp la. E Ismaël Valestin, mesye yo pran polisye a anndan machin nan, anndan bis la. Bis yo kidnape yè la, maten an? Bis ki t ap sòti Okay, bis ki t ap prale Okay la. Maten an. Jodi a la, wi. E se enfòmasyon k fèk vin jwenn mwen. Enben, polisye a ki te anndan machin nan, nèg yo kidnape de twa moun, oke. Yo kidnape plizyè moun, m pa gen chif la, men yo kidnape anpil moun, oke, nan bis sa ki ta prale Okay la. Lè yo kidnape moun yo, e yo jwenn polisye a anndan bis la, nèg yo touye polisye a. Mwen menm, sa se dènye fwa m ap pale sou bagay sa. M ap mande moun dan le gran Sid, polisye, polisyè, sitwayen angaje nan peyi sa, èske n ap rete kanpe, kwaze bra nou pou n ap kite nou viktim konsa? Dènyèman la, samdi a, gon zanmi m, yo te deja touye yon frè misye nan katriyèm avni, Djoubi. Reginald, misye te chofè Monseyè Simon. Misye ta pral chèche de twa granmoun.